Alò pou chak nèg ki pase l antre nan lavi w, pou l soti l kite w. Alò ou la ou chita tankou yon vye plen kwen. Ou pa janm on jou nan lavi w fè on ti efò, gade nan lavi w pou w wè si w pa gon, ou ka gon pwoblèm nan ou ki egzajere. Fè on gade pou w wè si se pa bouzen w bouzen twòp. Gade pou w wè si se pa dwèt ou yo k twò long. Fòk ou gade pou w wè si se pa pou sa lòt nèg la kite w. Humm gason se chyen mesye oh e sa wi nap di. Se sa nap di maten midi swa humm. Wè imedyatman w se fanm, ou wè w gentan pase 6 a 7 nèg nan lavi w, ou still ret la w ap joure gason se chyen maten midi swa, w ap joure lanmou, w ap di ke yow lanmou fèt pou chyen, pa vre? Humm ou konn sa k pase? Ou s on moun lavi w gen chans fini mal. Ou s on moun ki konplètman echwe nan lavi w. Humm ou echwe cheri, kòman w fè pa echwe a? Ou echwe paske Depi w gentan rive nan faz sa, ou pase 7, 8 nèg, ou bezwen fè yon refleksyon sou lavi w. Si w pa fè refleksyon, konnen w sanwont. Ou dwe fè yon retrospeksyon sou vi w. Ou dwe gade pou w wè si w pa gen yon bagay kèlkonk ki pa mache lakay ou. Ou pa moun ki pi devèn sou latè pase tout, ou moun e ou ki pi devèn? Ou panse se ou ki pi devèn pase tout moun sou latè beni? Alò pou chak nèg ki pase l antre nan lavi w, pou l soti l kite w. Alò ou la ou chita tankou yon vye plen kwen. Ou pa janm on jou nan lavi w fè yon ti efò, gade nan lavi w pou w wè si w pa gon, ou ka gon pwoblèm nan ou ki egzajere. Fè w gade pou w wè si se pa bouzen w bouzen twòp. Gade pou wè si se pa dwèt ou yo k twò long. Fòk ou gade pou wè si se pa pou sa lòt nèg la kite w. Pou yon lòt nèg pa jwenn menm defo a lakay ou. Uhmm. Ou dwe aranje w jenn fanm. Ban m di w. Gen yon volim de moun k ap fè rantre soti nan lavi w. Gen de moman k rive ou oblije fè yon stope yo. Ou stope yo pou w ka jere tout bagay nan lavi w. Fò w jere vi w cheri. Jere vi w non, ka fè ti sa. Fon kanpe tout bagay nan moman an, sispann kite moun rantre nan lavi w konsa, pa kite baryè lib sa yo nan lavi w. Fon poze sou tout bagay cheri, pase tout moun ki vini pa ka just pase yo ale, sa pa ka fèt ou gon pwoblèm baby. Ou gon prensip ou dwe bay lavi w. Si son mò bouzen yo voye nan dèyè w, se pou w chache kote mò bouzen, kote bagay la ye ou chase mò a cheri. Humm. Pase pou ap mache maten, midi, swa, tire pwen sou stati. Mwen se youn nan bagay ki nève m anpil. Sa enève m anpil. Jenn fanm nan la, mouda li byen gra. E pou wè de tanzantan l ap ekri stati, Kite bòy bouyi l p ap kraze. Hey! E tèl sesi tèl sela pa vre? Ou wè DB, ou konn se te byen bon. Nou toujou gen pwovèb pou nou bay mesye yo. Bagay yo pa dwe konsa medam. Maten, midi, swa n ap tire pwen. M ap mache joure lanmou tout kote. Joure lanmou. Cheri ban m di w, ou wè dèfwa nan lavi w, ou bezwen rete, ou fè yon ti kouche, epi w panse sou lavi w. Reflechi sou pwòp vi pa w. Fè yon ti retou, retounen sou relasyon w yo. Gade pou w wè ki pawòl plizyè nèg te repete w nan ansyèn vi w te gen deja yo. Yes! Alò, ou panse paske w bèl, tèt moun dò byen kanpe, yow, ou panse w ka domine tout gason sou latè? Yow, konprann ou! E te vre cheri. Bagay yo pa fasil konsa. Fè vi w konsa. Moun dò ki long lan, tete w ki doubout lan la. Alò, ou panse w ka fè vi w a nèg ou vle a, pa vre? Malgre tout lòt defo w genyen yo. E vre cheri. M bat bravo pou ou. Dwèt ou long ou pa konn sa, ou bouzen ou pa konn sa. Ou pa konn pale, ou pa reprezantab paske ou konn sa k pase? Se sèl lòt bagay la ou ka fè, bay tèt ou vid. Ou pa ka fè anyen ankò. Dèfwa w pa serye jèn fi. Depi w se yon jèn fanm, ou ap panse ke bòbòt ou ka bo nèg ou vle a, konsidere w kòm moun ki echwe nan lavi. Paske w pa ka jèn fi pou w konprann ke bote w lan ka bo nèg ou reve an. M ap still ka kanpe nan boul figi w m di w echwe jenn fanm. Ou jis panse ke ou kontante w de diplòm ou genyen yo, a diplòm ou genyen yo ka monte sou nenpòt nèg jan w vle. Se sa. E te vre. Pa lage l konsa non cheri. Bèl tèt moun dòlè, w panse l ka ba w lanmou dezire tout bon vre a, lanmou w vle a. S on moun konsa w ye. Haa baby, refleksyon lwen wi. Rale l, rale l sou kòd. Alò jèn fi ou panse ke ti endepandant finansyèman ou genyen an, li ka ba w yon bon fwaye. Konsa bagay yo fasil. M di w cheri. Hum. Wè si se lajan ki te fè lanmou, Jeff Bezos pa t ap sot divòse la ak madanm li an. Ditou pa. M ap fè w konnen tou, wè nan lavi, fason w panse, li ka responsab echèk ou. Fason tou w konsevwa lanmou, li ka fè w pase nèg tankou premye minis ou wè k sou gouvènman Jovenel yo la. Fason w vle viv, li ka fè okenn gason pa ka viv avè w. E sesi, wè lè sa rive, w ap sispann jwe gason. Fò w ta sispann jwe gason. W ap sispann joure lanmou. Sof sa m ka di w, fè yon ti reflechi sou vi w. Sa enpòtan. Se pou rete w di kèt mesye, sa m ta chanje lakay mwen la, kèt man! Yo, m renmen tèl fason wi. Men, viv konsa, li pa bon pou mwen. Fòk ou kapab rete pou di, antouraj sa, li pa bon pou mwen. Li pa bon. Paske dèfwa, ou pa konn wè, ou pa konn wè gen de moun, yo wè milye an pa bon pou yo. Yo wè ke antouraj la pa bon pou yo, paske se akoz de antouraj sa, tout relasyon yo te gen yo kraze. Donk ou menm, ou pa remake sa lakay ou? Kite m di w. Ou pa santi w fatige menm. Ou pa santi w bouke. Ou pa santi w bouke tèlman gason fè ale vini nan ti tèt devan ou. M ap di w sa. Jodi a, avan w dòmi, fè yon refleksyon. Gade ki pawòl plizyè gason te repete w. Gade mind ou. Avan w kouche jodi a, fè sa. Gade de kisa plizyè ex ou te repwoche w nan vi w. Fè yon ti retounen sou pase w yo. Gade ki erè w te fè de fwa. Paske wè sa yo, yo trè enpòtan. Y ap pèmèt ou ale vè lavan. Ou bezwen aprann. Aprann de chak echèk ou pran nan lavi w. Petèt sa yo toujou di w fò w aprann de pase w. Paske pase w, se li menm ki pral rann ou fò. Li dwe rann ou fò. Depi vi w nòmal, ou wè tout bagay okey, rete tèt frèt. Paske wè ou konn sa k pase, moun pa w la. Moun pa w la, li ka soti yon kote ke w pa t menm konnen nil pa. Yon bagay, yon kote ke w pa t menm konn wè nan liv. Men kite m di w, depi vi w pa okey, vi w pa nòmal, defo yo bokou plis ke kalite yo lakay ou, ou ògeye, ou pa deside aprann anyen ditou. Cheri, ou se yon moun ki petèt emosyonèl. Ou panse ke de grenn degoudon w yo ka fè w rèn. Ou se la grande diva, la capricieuse, la ceci, la cela. Ou konn sa k pase cheri? Wè lavi w. L ap tankou lopital jeneral. Jan w wè moun yo vin fè staj lopital jeneral, epi tou y ale. W a toujou wè sa? Ebyen se konsa gason pral pase nan lavi w. Gen fanm nou konnen k ap di kisa yo viktim, de kisa yo viktim. Men yo pa janm di w yon jou kisa yo te fè non. Gen fanm k ap, yo prè pou yo di w yo pran kou, men yo p ap janm di w yo bay gason kou. M konnen sa. Y ap di w kijan yo rayi gason. Sa fè lontan l ap di w sa, pa vre? Men l p ap janm di w li menm kijan l fè anpil gason vin rayi fanm. Jodi an m ap pale la, m ka pa an favè w, ou ka petèt pa renmen videyo sa a. Ou ka pa anvi pataje l, ou ka pa anvi like li, ou ka wè ke m merite yon kout bwa kote m chita a. Ou ka wè ke m merite yon kawotchou sou do m la pou ap boule m. Ou konn poukisa? Jis paske m ap eseye vide alkòl sou blese w la. Men gen yon jou kou jodi an la a, ou gen pou di, a, Netty te gen rezon. Yow, m mèt bay Netty yon byè. Yon jou kou jodi an w ap di, a, m ap cash app Netty kounya. Medam, mesye, m renmen nou anpil. Ede m pou travay la kapab ale vè lavan. Si w potko abòne, abòne, kite yon kòmantè. Pa neglije like paj nou an. Se meyè fason ke w kapab ankouraje m rete nan travay sa. Ankouraje m pou m ale vè lavan. M renmen nou anpil. Malgre difikilte, malgre pwoblèm, m toujou fè efò pou m rive kote nou ak yon videyo. Donk apresye, pataje, like. Bye bye, restons des nôtres.